Marinad yo fin pare. Ban m ouvè yo pou nou, pou nou ka byen wè yo. Marinad yo fèt, farin, nou mete poul ladan li, wè, byen bèl. Lè m di w yo gou a, m pral montre w. M pral montre w byen. Jelo. Wè, m pral mete marinad yo fri. Wè, men farin nan. Wè, sa ki nan farin nan, wè li, farin nan se farin, ou mete epis ladan li. Epi kounye a la, ou konprann, ou pa fè marinad la twò mou non. Lè w fè l twò mou, li pran anpil grès. Men lè konsa, lè w fè li, lè w fè li yon ti jan di, sa se poul ki anndan l. Ou konprann? Ou toujou eseye pou mete yon ti poul nan chak ladan, nan chak ti mòso. Pa mete l sou gwo lwil, paske si w mete l sou gwo lwil, l ap brile. Ou mete l sou ti kras lwil. Wè li? Sa e marinad vyann m ap mete la. Marinad se bagay ki bon, wi. Ou konn sa, fò m di w sa. Bon ti marinad ou. Jodi a, 25 desanm, 26 desanm. Konnen marinad, men wè li. Sa e ti poul ki ladan l. Ou konprann, ou mete ti vyann ou ladan l. Ou gen dwa met mori ladan l tou, jan w vle. Men sa se poul li ye. Li pa tranpe. Sa se yon ti leftover marinad nou te fè. Farin, ou mete farin, ou mete sèl, ou mete epis ladan li, mete bon ti piman ladan li. Ou konprann sa m di w lan? Bon ti piman pou marinad la fèt. Wè li, m pral montre nou l talè. Paske wè kounye a e marinad la ka prale la. Se farin nan ki prale. M ap met farin nan nan grès. Fè grès la byen cho pou mete farin nan, wè li. Ou pa fè yo twò gwo paske se pa machann marinad ou ye, konprann? Se machann marinad ki pou fè marinad gwo. Ou men marinad pou manje, ou fè marinad pou moun manje nòmal, w ap wè li, ou pa pran anpil grès antre ladan l. Talè m pral montre nou, ou pa pran anpil grès. Ou pou mete dife yon ti jan lo, pou l pa tèlman boule. Ou konprann sa m di w lan? Men ni wè li. Kounye a marinad la k ap fri kounye a la. Byen fri. A m konnen nou renmen marinad anpil wi Ayisyen. A m konnen jan nou renmen marinad. Men nou wè marinad la ap fri kounye a la. Ou wè li pa sou gwo dife, ou mete l sou yon ti dife mye. Epi men marinad la wi, gade. Ou wè, m pral montre w marinad la. Ou wè jan l ye la? M pral ouvè yonn pou w wè. Wè? Gade pou wè. M pral ouvè l pou wè kòman l ye. Wè li? Gade marinad la byen pou wè, wè. Gade anndan. Wè andedan? Li pa gen anpil grès. E lè l pa gen anpil grès konsa, li bon. Wè li? Nou va koupe l detay. Li pa gen anpil grès. Gade menm pou wè. Wè ti grès li genyen an? Egal. Li byen bon. Ok. Marinad la bon. Li bon. Li bon anpil. M pa kache di w. Bon piman, bon ti bagay. Gou. Ebyen sa nou te pot pou ou. Marinad, manje marinad ou jiskaske vant ou plen. Pa bliye non, marinad la bon. Wè li? Men. Anpil marinad non, ti kras marinad. M pral vire l pou nou wè kòman koulè a ye. Wè? Ou vire li pou l pa tèlman boule, ou konprann? Wè, si m te mete sou gwo dife, lè konsa t ap gentan tou nwa. Wè, yon ti dife tou piti. Wè? Ti dife ki pa tèlman gwo. Epi wè kòman l ap move nan sa. Wè l pa monte grès la, pa mete l nan gwo grès. Men, wè li, gade bèl, bèl bagay, wè l. M di nou sa wi, pa gen tankou marinad. Marinad, se farin, ou mete epis ladan li, ou gen dwa mete ti magi ou, ou mete sèl, epi kounye a la, make sure ou mete piman ladan. Bon piman ladan avèk ti pèsi. Lè w fini, mete ti, ou ka mete yon ti bikabonat tou piti. Men pa fè li tèlman dlo pou twòp grès pa antre ladan. Si w fè l tèlman likid likid, l ap gen anpil grès. Men si w fè l yon ti jan di, li p ap gen anpil grès. Kòm mwen di nou, à bon entendeur salut, ti marinad sa yo, se bagay ou pase bò ti bouch ou froup froup. Ou konprann sa m di w? Depi w pase l nan ti bouch ou floup floup, l ap bon. M pa kache di w, ban m montre w. Wè, m pral bay goute marinad la. Gen yon madanm la, si w ba l goute marinad sa, gade. Men, men, Ba l goute pou a tout mari l pou wè. Mèsi. Men. Kòman nou wè marinad la? Wè li, ou tande? Li bon. Delisye, li bon. Ou tande? Marinad la bon. Wè li, yo manje marinad la avèk apeti. Se konsa pou fè marinad, wè. Yo fini goute marinad la. Ok. Ou tande, yo di yes, marinad la bon. Paske marinad la, li pa gen twòp sèl, li pa gen twòp grès. Konsa, ou di konsa ke marinad la sipoze fèt pou moun manje li. Yo pa pran tan avèk li. Lè w fè ti marinad la, ou wè li, kounye a l prèske bon la pou mete atè paske ou pa vle marinad la tèlman brile. Wè, n ap fè yon ti vire l pou yon dezyèm fwa. Wè li, wè nou ka kite li. Wè li, vire li, lè konsa li pa twò di, li pa twò mou. Wè li. Se konsa farin nan kwit andedan l. Byen kwit. Wè? Byen kwit. Konsa m ap di nou an. Lè n ap fè ti marinad sa yo, konsa nou ka fè li pou yon ti fèt, yon ti okazyon. Konsa ke nou ka fè li pou nou menm, pou nou manje tou. Wè li? Pou nou manje. Paske lè w fè ti marinad la, tankou kounye a la wè l, marinad la fini la. Tout marinad fini, kounye a la sa m fè, m ap etenn dife a, epi kounye a la, m ap ranmase marinad yo. Gade, marinad la bèl! O manman! Èske bagay sa pa fè bouch nou fè dlo? Mwen menm, gade wè, mwen menm li fè bouch mwen fè dlo. Wè li, gade byen. Wè jan marinad yo bèl? Marinad yo jòn. Wi, yo jòn. Wè, m pral mete yo la. M mete yo pou yo fè ti degoute tou. Ou wè, m fin degoute yo. Men, m ap mete yo pou yo degoute toujou. Wè? Wè li? 4 ti marinad. Men ni. Men ni, nou gade l byen, wi, pa vre? Èske nou wè l? Nou wè marinad la? Kounye a l fin degoute, m mete l la. Konsa, moun ki vle pran ti bagay kapab pran, paske marinad la, M retire pou nou, m retire pou nou wè. Kounye a m fini avèk marinad la. M pa bezwen sa ankò paske sa e te pou m te bay li. M ap vini a marinad la la pou nou kapab wè marinad la pi byen. Wè? Marinad la pi byen. Wè, nou gen dwa fè yon ti dekore li, nou mete yon ti zonyon. Konprann? Wè yo? Nou mete ti zonyon sou tèt li. Konprann? Pou fè yon ti dekorasyon tou piti. Wè li ti zonyon, wè. Bon ti zonyon sou tèt li la. Men ni wi, marinad la fini tou wi, wè li. Marinad la li fini. Moun ki renmen marinad, Jodi a se 26 desanm, nou nan fè ti marinad sa jis pou nou manje ak fanmi nou. Ebyen, depi m gon ti bagay m ap montre nou. Bye bye!